Bonjou ou bonswa. Sa depan de kilè ou ki kote w ap gade videyo sa. Jodi an, m vin fè ti videyo sa pou m pale avèk yon chèf gang, yon ansyen chèf gang ki rele Izo, gen yon non rele David, ke Locha Remy ta priye avè l online, epi pastè Amel ta fè konnen se li menm ki ka retire dyab ki nan tèt li an. Gon bagay ki sèten ke m vin fè misye konnen à la lumière de la Bible. E pa misye sèlman, tout lòt gang tou ki ta gen entansyon konvèti, oubyen ki te konvèti deja, oubyen tout lòt malfetè ki konn ap temwanye, di men kòman yo konn manje moun, tiye moun, dejwe moun, eksetera. Sa trè sèten, nou dwe aprann konn sa. E se à la lumière de la Bible m pral fè konn sa. Anben, si w ta vle konnen, swiv ti videyo sa a. An pasan, mwen menm yo rele m Frè Tonton. Frè Tonton. Men si w al nan dokiman mwen, w ap wè yo rele m Sanon Pierre Smith. Anvan tout detay, men sa ki esansyèl pou konnen, David, oubyen frè David, oubyen Zo. Si reyèlman ou konvèti, ou aksepte Jezi kòm Sovè e Mèt pèsonèl ou, men premye sa w ap fè se al rann tèt ou penitansye. Se sa tout moun dwe konnen. Tout moun ki te konn touye moun, devalize moun, fin ak moun, paske se sa gwoup kriminalite sa fè Ayiti. Gen de moun ki konvèti, ki malgre yo bay ranson yo sòti, men moun nan sòti a yon sekèl. Moun sa vin pa moun ankò. E gen anpil moun ke yo devalize yo fin avè yo, moun sa yo konnen an Ayiti, si w te gen yon ti mwayen, ou gen yon pil moun sou kont ou. Sa vle di se detwi, se krabinen. Donk, m dakò, Bondye pa fè aksepsyon de pèsòn, li rele tout moun vin jwenn li. Se poutèt sa l di, Quiconque croit en lui nan Jan 3 vèsè 16, ne périsse point mais qu'il ait la vie éternelle. M dakò. 1 Jan premye vèsè 9, si nous confessons nos péchés, Dieu est fidèle et juste pour nous les pardonner, pour nous purifier de toute iniquité. M dakò. Men, konvèsyon an gon pri. Gad Zache, sa se Labib. Zache, lè l te jwenn ak Jezi, misye aksepte Jezi. Misye di, li pral bay moun li te fè abi yo, paske se yon nèg ki te konn fè abi. Li pa menm jan avèk gwoup kriminalite sa ke Zo oubyen David te chèf la. Sa pi mal. Men Zache te aksepte pou l te remèt moun sa yo doub. Men jounen jodi a, si w konvèti, paske konvèti a gen yon premyè etap ki se repantans. Repantans la se yon remò ke w genyen. Lefè ke sa w te konn ap fè yo, ou pa fè yo ankò. Ou vin regrèt ou te konn ap fè sa. Ebyen ou prè pou peye pri a. Paske moun sa yo te konn, ou te touye, ou touye a. Ou devalize a. Ou fin avèk yo a. Anben fò w repare yo. E sa k konvèsyon, e sa k pri konvèsyon an. Men lè w te touye yon moun, ou pa ka repare l ankò, ou p ap ka retounen nan lavi ankò. Petèt si w te vòlè lajan an, ou ka remèt li l. Si w te pran kay li, ou pran tè l, ou ka remèt li sa yo. Men, si w touye l, ou p ap ka remèt li l. Men ki sa k prevwa kòm ak de reparasyon? Se prizon. E prizon. Ou pa ka di m pou konvèti kounye a ou kache. Ou kite peyi a ou mawon. Non. Yon kretyen pa ka fè sa. Yon kretyen pa ka yon fijitif kòmsi yon moun ki kouri pou lajistis. Non. Sèl mwayen kretyen ka kache, se si e levanjil l ap preche poutèt levanjil la y ap chache l pou yo mete l nan prizon. E anpil fwa, yo konn pa kache. Èske w konprann? Si w ta pran lapòt Pòl ki konn pèsekite kretyen, ki li menm pa t al rann tèt li lajistis, se pa menm bagay. Nimewo 1, Pòl te Sòl. Lè l te Sòl la, li pa t konnen se yon bagay li t ap fè mal kont Bondye. Okontrè, li te panse se pou Bondye li t ap travay. E dezyèmman, pa t gen lalwa kont li, paske se menm otorite yo ki te ba l lèt pou l al fè sa. Enben, se lè l te jwenn a Jezi, Jezi te montre li te nan move chemen. Paske misye te twonpe l sensèman. Enben, kounye a la, Li vin soti nan pèsekitè pou l vin yon pèsekite. E malgre sa, ou wè jan misye te pase. Men yon nèg kankou David, oubyen frè David, ki te legliz deja, ki konn yon seri de bagay. E menm lè yon moun pa t legliz, depi w nan asosyasyon malfektè, kidnape moun, vòlè bagay moun, ou konnen se mal w ap fè. Men kounye a, si w vin konvèti, fò w peye pri a. Tout lòt malfetè tou, nèg ki nan, ki genyen dyab ki akapare yo, k ap rale kòb moun, vòlè kòb moun, touye moun, bay moun kout poud, wonga, dejwe moun, eksetera. Moun sa yo konn legliz tou, y ap temwanye. Sa k pi rèd la? Yo non sèlman temwanye, yo vann, yo konn vann CD de temwanyaj yo kote y ap fè kòb met sou li. Sa vle di, fò n konprann sa. Anpil moun legliz, m wè yon jan, oubyen moun k ap dirije legliz yo, yo twonpe yo sensèman. Oubyen gen defwa sensèman, oubyen gen defwa espre yo fè. Paske, lè w panse yon moun al legliz, ou panse anpil moun kwè nan Jezi n ap pale a? Non! Apèn yon de grenn moun, wi, de twa grenn moun. Anpil moun pa kwè nan sa, frè m. Ou pa wè pifò moun e dèyè pastè y ap mache? Ou pa wè pifò moun e dèyè pastè y ap mache? Se paske yo pa kwè ladan l. Yo pa kwè nan sa w ap, nan Jezi, nan pwisans Bondye a. Oke, yon nèg ki vin temwanye kòman l konn tiye moun. Epi lè l rankontre avèk kretyen yo, li pa ka fè anyen. Anpil moun t ap kwè nan Bondye? Non, frè m. Yo vin plis pè. Yo vin plis pè, sa anpeche yo devlope tèt yo ekonomikman, sosyalman. Paske yo konnen gon dyab. Paske dyab la tou li vin yon pwoblèm sikolojik lakay moun. Se sa k fè fò n pran pil prekosyon lè n ap pede pale moun yo de dyab, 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 zonbi, kout mò, demon. Fò n pran pil prekosyon ak sa. Paske sa yo anpeche moun devlope lakay yo. Gen anpil moun ki ta fè yon bagay, li di non, y ap manje m, y ap kraze l, y ap voye wanga, y ap voye kout poud. Poukisa yo pa rete? Si w afranchi, ou reyèlman lib. Il n'y a donc maintenant qu'une condamnation pour ceux qui sont en Jésus. E sa yo se espirityèl, frè David. Sa yo pa anpeche w al rann tèt ou penitansye. Epi, frè David, zonyon, oubyen yonyon, m pa konnen, di konsa w sove a dè santèn de milye de dola ameriken. Kòb sa yo kòb san yo ye. Kòm ou ka fin kretyen, epi w ap viv kòb sa yo, w ap manje kòb sa yo. Non. Sa vle di, Sa vle di, nou tout ki di nou se kretyen oubyen se pastè, si nou pa t konnen, sa si nou pa t pase nan tèt nou, nou panse depi moun nan fin konvèti tout bagay fini, kounye a li ka preche levanjil, li ka sesi, li ka se lòt bò, aprann sa. Li gon pri. Fò l repare zak li yo. Sa l te fè yo. Moun sa yo l te touye a. Moun sa yo te mouri sou konsyans li paske se yon chèf gang. Lòt moun, lòt sòlda nan menm asosyasyon kriminèl la ki tiye lòt moun, se sou konsyans ou tou. Se ou ki dirije yo. Ki vyole moun, vyole pitit fi moun. Kounye a la, si w fin pije pèn ou, ou ka soti epi ou preche levanjil libè libè. Men gon bèl opòtinite tou, pandan w nan selil kote w ye a, penitansye a, W ap ka preche levanjil la tou libe libè. Epi menm lè w ta mouri, sa pa pwoblèm. Menm lè w ta ba w pèn de mò, sa pa pwoblèm. Paske si w konvèti tout bon, w ap wè sa pa anyen. Paske Labib di nan Filipyen premye vèsè 21, Christ est ma vie, la mort m'est un gain. M'est un gain. Eskize. M konnen moun yo ka pran ti bagay sa la pou yo fè. Mo a pa byen sòti, frè pastè m yo. M'est un gain. La mort m'est un gain. Ah, ok, trè byen. Sa vle di, frè David, mwen menm sou kanal sa a, nou pwomouvwa lekselans. E lekselans nou pwomouvwa. D'une manière pou nou ka kontribye nan dezonbifikasyon du peuple haïtien, epi pou nou ka kontribye nan yon lòt Ayiti. E nan moun k ap tande nou, kapab jwenn bagay pou yo fòme karaktè yo, pou yo konnen kòman pou yo abòde lavi a. Se poutèt sa, ou menm k ap gade m la, si tout sa m di yo la, si liy m pran an enterese w, ou ka abòne ak chanèl la. Ou kapab pataje videyo a sitou pou ke David ka jwenn e tout lòt malfektè ki panse yo pral konvèti yo, oubyen ki konvèti deja yo, ki di yo konvèti deja yo pou yo fè menm wout la. Ou konprann? Se penitansye l ye papa. Frè David, penitansye an premye. Aprè kounye a ok, ou ka preche levanjil la, men penitansye anvan. Mwen m pa konn si se penitansye oubyen kote y ap voye w la. Se sa anvan. Ou pa ka pè sa. Si w konvèti tout bon vre. Men si w pa ka fè sa, monchè pa vin di m ou konvèti tande frè m. Pa ka fè sa, pa vin di m ou konvèti. Paske gon pri a peye. Swiv wout Jache a. Lòt wout yo. Se konsa. Se konsa frè m. Ou konvèti tout bon. Anben ou prè pou peye pri a. Retounen Ayiti. Pa al kache Sendomeng oubyen kote w ye a. Epi pil kòb moun yo pa ka nan men w. Si w si yo nan men w vre. Konprann? Se penitansye li ye frè m. Epi lòt ti bagay pou ajoute avè l frè David. Kòm nou di w se yon kanal kote n ap pwomouvwa lekselans. Se ekselans. Se ekselans. Donk pa bliye modòd la. Soyons excellents.